Benediksyon, pafwa benediksyon an li ale kòm yon enèji. Li jwenn yon barikad nan vi moun nan. Barikad la se yon espri k anpeche l beni. Espri an manifeste. Lè espri an manifeste, se pa lespri Bondye ki manifeste. Menm si se yon benediksyon ki ale. Men benediksyon an frape barikad la pou l kraze l, pou l ka antre. Se sa k fè w ka wè yon moun ki sot nan peche, ki sot vòlè, kase kay li, antre anndan legliz la epi w wè l ranpli. Pa paske l gen Lesentespri nan li ki fè l ranpli. Li ranpli paske gen yon onksyon ki prezan nan sal la ki vini pou brize yon madichon. Men anpil moun akoz ke l ranpli an, akoz li wè sè sa toujou ap ranpli, li wè sa diy pou l yon madanm pou li. Men sè sa k ap plede ranpli a, se yon movèzespri ki toujou ap pran kalòt nan tèt li. Ki fè l toujou ap di alelouya, alelouya, paske gen dè espri relijye. Pa egzanp, Jezabèl se yon espri relijye. W ap wè nan Apokalips, yo prezante l kòm etan yon espri relijye. Yo di li sedwi lè sèvitè de Letènèl. Li ansenye dè fos doktrin. Sa vle di se yon espri ki opere nan legliz. Gon moun ki ka ranpli di alelouya, alelouya. Sa pa vle di ke se Lespri de Dye ki anime l vrèman. Li ka sot vòlè l ranpli. Ranpli pa defini ke moun nan anime pa Lespri de Dye. Men se le disèneman k ap di ki espri ki anime moun sa k ranpli. E se pa lè yon moun tonbe, yon moun ka tonbe se Bondye k teke l, paske li ka tonbe pa plizyè rezon, swa pou l sibi yon operasyon, li ka tonbe pou l resevwa yon lòt dimansyon, li ka tonbe pou l delivre de yon vye espri. Men kounye a lè l tonbe, kisa k jete l? Èske se Bondye k frape l pou debarase l de yon vye espri? Oubyen èske pou l atenn yon lòt dimansyon? Oubyen pou l delivre de yon maladi pa rapò operasyon lespri? Men se le don de disèneman k ap fè w konnen ki espri ki dèyè moun sa a. E nou jwenn gen anpil pwotestan ki kritike de pèsòn de fason inyoran. Lè l gade l wè moun nan ranpli, jan m konnen tèl vòlè avan yo te gentan preche l ranpli. Non! Entèl k ap ranpli a, se pa Lespri Bondye. Men se onksyon an k frape fòs ki sou li an. Paske kòman l ye? Chak fwa l jwenn onksyon an, onksyon an frape demon an, demon an tonbe. Men moun nan al pratike menm bagay la ankò, demon an antre ankò. Epi jwenn yon lòt onksyon k frape l. Li ka fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, l ap frape jiskaske yon jou l deside repanti. Li abandone vye espri an, li pa ranmase l ankò. Men se pa paske l ranpli k vle di se Lespri Bondye. Ou bezwen disèneman pou konnen ki espri ki dèyè moun sa a. Èske gen yon moun ki ansanm avè m? Nan Actes des Apôtres, chapitre 16, yo di pandan ke Pòl t ap preche levanjil, pandan ke Pòl sou wout la, li avèk Silas, nan le vèsè 16, e yo di, yo pale pa t sèlman Pòl ki te la, yo di menm atò ke, menm atò Lik te akonpanye yo tou a sèt epòk. Yo di pandan ke yo t ap preche levanjil, y ap mache chak jou, yo soti sou fòm yon kowòt pou anonse labòn nouvèl. Yo di men chak fwa yo soti gen yon ti dam ki posede pa yon espri de piton. Lè w pale piton, li se de sèpan dAfrik. Se de sèpan. Se yon ras de sèpan. Se yon fòm de sèpan. Lè w pale de piton.